Alo fanatik, alo tout moun. M ap di nou ankò, byenvni sou chèn Macby's Kitchen nan, ke se yon chèn ki la pou pwomote kilti kilinè ayisyèn nan, manje ayisyen, manje nan Karayib la. Jodi a m ap prezante nou yon lòt resèt dend, ko denn lan fou. M ap mande nou dabò pou nou rete gade videyo a jiska lafen. Se yon bèl resèt e denn lan, ko denn lan, l ap gou anpil. Denn nan deja prepare, lè m di l prepare a, se li gentan lave, li prè pou li marine. N ap jis detache po a de dend lan. Wè mwen antre men mwen la. Ni lan do dend lan tou, nou detache po a de vyann nan. Bò kwis la tou, nou fè sa. E nou pral wè poukisa mwen detache po a de chè la. Dabò, m ap jis antre kouto a andsou de po a pou m al fè ti ensizyon pou m pike li. Se de fason pou marinad la ka byen rantre nan chè kodenn nan. Konsa, kodenn nan l ap pi gou. Lè marinad la antre ladan l, l ap pi gou. La, m leve po a, mwen pike vyann nan. Ki fè se konsa pou nou fè li sou tout kò dend lan. Mwen vin pike, fè ti ensizyon sou tout kò dend lan. M ap mete l de kote. Kounye a, mwen pral melanje tout engredyan yo ansanm, de fason pou m al badijonnen, marine kodenn lan. An pasan, fanatik, m ap mande nou pataje videyo a, de fason pou lòt moun ka wè l. Pataje li avèk zanmi nou, fanmi nou, antouraj nou. Konsa, chèn nan ap vanse e kilti kilinè nou ap vanse tou. La m mete zonyon, zonyon an bay manje bon gou. Sa m ap mete sèl, mete pwav. Sa se epis pou volay. Paprika. M ap mande nou, fanatik, moun k ap gade videyo a, sa ap fè m plezi si nou kite kòmantè e sou chèn nan, pa rapò a chèn nan, pa rapò a resèt sa. Kòman nou twouve l? Nou gen dwa kritike l. Sa se epis mezon ki trè bon. Se mwen ki fè li. Li gou anpil e nou konnen Ayisyen bon lan melanj depis. Un peu jus citron. M pa t gentan di nou, m te mete jenjanm. Jenjanm trè bon nan manje. Li bay manje gou, epi li bon pou sante tou. Ki fè ke sa l ap bay yon bon ti gou a kodenn lan. Mwen melanje, kounye a m pral badijonnen kodenn nan. Epi an pasan, m ap di nou, kwison vyann kodenn nan, lan fou a, sa va tan pou l kuit la, sa va depann de pwa kodenn nan, epi de entansite fou n ap mete kodenn nan kuit. Pa bliye prechofe fou nou. Men pa pou le moman, lè nou vin marine vyann nan, kite l selon nou menm, nou mande nou pou nou kite l. Bon, dizon, selon ou menm, ou gen dwa kite li marine kèlke zè, men se mye ke si w kite l marine tout on nwit, ou mete l nan frijidè, konsa marinad la ap antre nan vyann nan, epi lè l kuit, l ap gen pi bon gou. La, m ap pase marinad la, m ap badijonnen li. Badijonnen vyann kodenn nan. Anndan, fò nou mete marinad la tou anndan. Paske anndan tou, fò l jwenn marinad, fò l jwenn epis tou. Se yon resèt kodenn nou gen dwa fè pou tout sòt dokazyon. Pou epate zanmi nou, fanmi nou. Mentnan, nou pral pase lan lòt etap. M vin pase marinad la badijonnen anndan ni deyò pa desi dend lan. Kounye a mwen pran on du beurre ramolli. Men m ap konseye nou pran beurre non salé. Paske marinad la li gen sèl deja e fò nou fè atansyon de fason pou nou pa sale dend lan. Pou melanj sa, m ap mete melanj depis mwen fè a, mwen di nou an. M ap mete un peu de baisse de poulet ladan. M ap melanje li. Nou wè m pa mete piman pike. Nan melanj depis mezon an, gen yon ti piman pike tou piti, tou piti. Ki fè ke ou menm, si w renmen manje pike, ou ta renmen dend nan pou piman fò a pwononse ladan ni, ou gen dwa mete kantite ki fè w plezi. Epi an pasan, engredyan ke mwen menm mwen itilize pou marine vyann nan, sa se engredyan ke m abitye itilize. Nou menm si gen engredyan sa yo, nan engredyan sa yo nou pa itilize, nou pa alèz avè l, nou pa oblije itilize engredyan an tou. Si nou vle, nou gen dwa mete lòt engredyan ki fè nou plezi. Pourvu ke vyann nan byen marine epi l ap lan gou w. Lè w ap manje l, w ap pran plezi ladan l pou manje li. Melanj sa, mwen pral mete li anba po kodenn lan. Se pou rezon sa mwen te di nou, jis detache po a de chè la. Kòmsa, melanj lan prale antre po a e chè la. Li pral, lè vyann nan pral kwit, l ap fonn, bè a ap fonn, paske la m pral mete l nan frijidè, bè a pral di anba l. Kounye a, bè a pral, lè l ap kwit, l ap fonn, epi l ap antre nan tout chè la. E n ap kite yon kòmantè, m ta renmen pou nou kite yon kòmantè pou mwen, pou nou di m sa m di a, si se verite li ye ou si se manti. Men m konnen se yon verite m ba nou. Paske lè l konsa, tout epis la, bè a li antre nan chè la, lè w ap manje l, vyann nan vrèman gou. E si w wè mwen fè l la, nou wè la, se pa premye fwa m fè li. Lè m fè yon resèt, se paske m abitye avèk resèt la. Lè m fè yon resèt, mwen depoze li, mwen lage l sou chèn nan, se paske m konnen li bon. M pral vire do dend lan. Ki fè toupatou kote gen po, espas anba po, ou wè kòman m antre men mwen, ki fè ke nou mete melanj lan. M ap mete anndan dend lan. Pa toutafè, m pa ka di toutafè boure dend nan anndan etap sa, paske mwen p ap vrèman mete anpil engredyan anndan dend nan kòmsi pou m ta di mwen vrèman boure anndan dend lan. Ou gen dwa fè fas avèk vyann ou whatever, ou boure anndan vyann nan, dend lan, kò dend lan. Mwen kòm dend lan gen anpil vyann deja, ki fè ke pou resèt sa, m p ap mete vyann moulen anndan, m p ap fè yon fas avèk vyann moulen pou m mete anndan, e m p ap mete vrèman anpil legim ou legim anndan. Paske sa se, resèt sa diferan. Ok, mwen menm m ap mete yon bouke de pèsi e de ten. Epi siv, tankou nou di li, echalòt, e onyon vè, yo rele li tou. Ki fè ke m ap mete l andan, sa ap ba li bon gou, an menm tan, sa ap ba li yon bon pafen. Kòmsi l ap santi bon, dend lan ap santi bon. L ap byen awomatize dend lan. Ten bay, si nou gen lòt zèb ke nou renmen, nou gen dwa itilize l, mete l anndan dend lan, mete l, melanje l avèk epis yo. Ok? Ki fè ke se selon nou menm. M ap mete zonyon. Mete zonyon anndan. Mete zonyon wouj. Pi m ap mete zonyon blan tou. Mete tou lè de. Pi pou tèmine, mwen mete ji sitwon deja. Men m ap mete de ti katye de sitwon lim ki pral rehose savè la, an menm tan tou, l ap rehose odè a, pafen an, gou a. L ap ba l ankò meyè gou. E vwala. Kounye a, nou gen dwa mete denn nan nan frijidè. Nan frijidè pou kèlke zè, selon ki lè w ap kwit li a, ou sinon, si ou pa prese, ki fè ou gen dwa kite l pou tout nwit lan, pou li byen marine anvan w mete l nan fou. Fanatik, nou wè melanj bè a avèk epis la, li anba po a. Ou wè m ap bouje l la. Ou wè? Li anba, li ant chè a la e po a. Se ap sa nèt lè li kuit den e kodenn sa, denn sa. Denn woti, kodenn griye, kodenn lan fou. Se bon bagay nèt avèk McBee's Kitchen. Eseye li. E apre sa, tounen vin lage yon kòmantè anba videyo a. M ta renmen konnen sa nou panse, lè nou fè li, kisa nou panse de sa, de resèt sa. M ap tounen ankò. Fanatik, mentnan se le moman pou nou mete, pou mwen mete denn nan lan fou. Sòti lan frijidè. Marinad la byen antre ladan. Fè m pral mete l nan pàn pou m mete l nan fou. Sa se yon mélange un peu d'huile d'olive avec un peu de paprika, pa anpil, paske paprika gen sèl. Pou n pa mete twòp sèl nan kodenn nan. M ap pase l sou li. Sa ap ba l yon pi bèl koulè. E vwala, m pral mete denn nan, kodenn nan, nan fou. Rete branche pou nou ka kontinye wè etap yo. Fanatik yo, men denn nan, men rezilta. Li santi bon e li gou. Men prezantasyon an. Prezantasyon an se selon gou pa ou. Sa se prezantasyon McBee's Kitchen. Ou menm ou gen dwa prezante li nan fason pa w ki fè w plezi. Men denn nan. Se bon bagay nèt. Fanatik yo, m ap di nou mèsi paske nou gade videyo sa. Pa bliye pataje, renmen ni, like li, abone avèk chèn McBee's Kitchen nan. Merci beaucoup et à la prochaine.